pa ka wè Chilo. M ap tann misye lontan la, m pa ka wè misye. Lè misye va pase la, pa m ap tann misye lontan la. M pa ka wè misye non. Pa rele l la menm, m panse. Apre 5 minit la, l ap rive sou mwen kanmenm. Yo, freo. Yo, baz! Kounya m ploumen nou la wi menn. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt baz? Nou la. Ou ka fè lontan la menm. M ka fè la lontan la wi menn. Sa k ap fèt menm baz? M atè a menm. M pa janm wè w menn. M la, m poze. Ah nèg la menn. Yo, nèg gon razè nan bouda m la baz. E vre menn. Tèlman razè la menn. Nèg pa bon pou mwen. Ah baz menn. Bonswa ti cheri. Hello bonswa. Eh eh. Sa map di mesye a bonswa li pa reponn mwen li nan enfòmasyon. Li genlè soud non oubyen kas ak nan zòrèy li. Oh shit! Gade yon bèl dada! Ooh! Tèlman razè la menm, pa kisa m ta fè la menm. Pa sa m ta fè la. Brase men, brase men, brase men, kòb nan pòch ou. Peyi a pa renmen brase men. Ou panse m ap panse sou mwen konsa pou m pa gen kòb nan pòch mwen? Ah! Ann gade pou n wè sa n ap fè la. Depi wè di yon bagay menm, se sa l ye. Sa m ap manje? N ap gade pou n wè sa n ap fè. Ah monchè. N ap mete bras bay sa. Vrèman peyi a pa bon men fò n brase pou n wè kòman n ka jere bagay yo man. Wè men. Ok. Gade la pou n wè. Kòman m wè sa l ye. Kòman n ap pran kòb la nan lari a menm. Sa n ap fè menm? Sa n ap fè menm? Ba nou baz, nou poze, pa gen anyen. Sa vle di n ap mal pase. N ap degaje nou man. Bagay yo tèlman fòkè baz. Jan de jan fò m gen kòb nan pòch mwen. Bon, fò n pran kòb monchè. Bonswa ti mesye. Bonswa madam. Kòman nou ye? Anfòm wi. Nou byen? Wi. Silvouplè, yon enfòmasyon m ka mande nou wi. Pa gen pwoblèm non, n ap Silvouplè, gon ti patnè ki pi ba yo di mwen k rele Judson. Nou pa konèt pou mwen nan zòn nan. E patizan mwen an. Ok. Ou vle wè l oubyen ou vle M vle enfòmasyon pou kay li, kay li. Pa gen pwoblèm non. Ti kafou a la, pou pòtay ou jwenn se kay li. Ebyen ok, mèsi anpil. Sèlman rive nan kafou a la, w ap jwenn. Ebyen ok, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. Yo. Son. Baz, fò n fè yon kòb. Nou pa ka rete konsa nou razè. Fò m gen kòb. Fò n fè yon kòb baz. Se pati n ap pati n al tcheke, n al tcheke kòb. M bezwen kòb. Yo, bagay yo tèlman fòkè nan men m la baz. M pa rantre lakay mwen konsa non. Pou m soti blanch, pou m antre blanch. Ah monchè, fò m degaje. Degaje m fè kòb brother. Rekonèt dan m fè sou kaz la? Non, enfòmasyon m mande yo. Se sa k gen la? Sa k gen la baz? Sitwayen? Kòman sa ye? Anfòm. Se mwen nan nou kanpe la depi bèl tan baz. Yes. On moun n ap tann la? Non, nou ap tann nou, nou tounen vin ak se nou la. Monchè, mwen ti fanm sa t ap pale avè nou la. Fanm nan bèl anpil wi baz. Se pou bèl. Se pou bèl. Gen bagay monchè. Sa l ye pou nou, sa l ye pou nou mesye. Kouzin mwen wi baz. Kouzin ou? Wè, kouzin mwen. Mwen nou t ap pale avè l la mesye. M alèz avè l, pa rapò de misye, m alèz avè l, ou konprann? Mesye, m renmen fanm nan anpil wi. Ou renmen l? Sa w vle m fè pou ou? Te sot pase la w pa t rele l? Wè, monchè man, m pa rele fanm nan baz, men fanm nan se yon fanm m renmen anpil wi baz. Bèl dach, bon bagay. Ou vle nou jere l wi? Ou konn misye zanmi m li ye, mwen se kouzen, mwen se kouzen fanm nan baz. Jere m fanm nan mesye. Mwen pa manzè nou alèz anpil wi. Ou alèz avè l? M ap fè misye jere fanm nan monchè menm. Sa n ap fè mesye, jere m fanm nan mesye. Depi w pale avè l, tande man, patnè pa w, gason a gason. Si w bezwen nou jere fanm nan, retire kòb nan pòch ou. Ba nou ti bagay la pou nou jere. Jere pou m jere nou mesye. Gason a gason wi mesye. M konnen gason a gason men fanm nan ap mande nou kòb. Pa gen pwoblèm, m renmen fanm nan baz, bèl dach, bèl bagay man, fanm nan mache bay swa man. Gason twòp pale anpil, mwen menm m ka jere fanm nan. Jere misye Pa gen pwoblèm, m ap jere w. Kite kòb sou mwen. Kite kòb sou nou la baz. Pa gen pwoblèm baz. Kite lajan sou mwen man. Sa, m ap ba nou bagay nan sa. Ba nou. Ah, ba nou lajan. Ba nou. Ou pa bezwen fanm nan? Pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm. Kòm se renmen m renmen fanm nan. Baz, wè w di m se kouzin ou fanm nan ye baz. Ou pa wè gwosè l menm. Depi w ban m fanm nan m tou ba l bag. Ou pa wè gwosè. Ou pa wè gwosè bouda fanm nan ap mache baz. Gen bagay. Fanm nan gen dach wi man. Ok. E sa n ap fè mesye? N ap pale a fanm nan pou mwen? Misye pral pale avè l. M pral pale a fanm nan pou ou, ok? Pa gen pwoblèm. M pral pale a fanm nan. Depi w wè misye kale baz. Mesye, m konte sou nou mesye. A monchè menn. Mesye, lajan m nan men nou. Depi w wè misye kale baz, poze w. M ap vini. M pral pale avè l. Met may sou li baz. Pou misye. Misye ap ba w fanm nan kanmenm. L ap ban m fanm nan. Misye ap jere w byen monchè menn. Baz, baz, m konte sou nou baz, lajan m deyò baz. Kouzin mwen, kouzin mwen li ye monchè menn. Fanm nan. Chè man, fanm nan bèl fanm, bèl bagay, dach, bèl dach man. Kòman ou fè pa wè fanm sa la menm lè l pase a? Non, m pa jwenn kay la non. M frape, m pa tande moun reponn. Byen petèt si misye p ap dòmi, li gen dwa soti. Oh, ok. Bon, e pa nèg ki renmen ret deyò tou non. Fè yon ti tann li, a ka rive talè mwen rantre. Enben ok. Fè yon ti tann li. N ap fè yon ti kanpe la tann li? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm mwen m devan la. Enben ok cheri. Mèsi anpil. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Misye ap voye w anlè nèt baz. Baz se fanm nan m ap. Misye ap voye w anlè nèt. Men misye ap vini la. Tout bagay ap rezoud nèt. Tout bagay rezoud? Tout bagay ap rezoud monchè. Men misye ap vini. Mwen menm depi m pale se sa. Sa kraze. Tout bagay fini. Tout bagay bon man. Mwen bay misye respè wi. M wè fanm nan anlè a. Wè m pa manje nan kòb la non, m bay fanm nan tout kòb la. Ou ba li? Wi. Fò degaje w ban mwen bagay. Non, kòb pou rilaks ou bay. Pa gen pwoblèm baz, m ap jere w. Ale. Epi tande non, fanm nan di ou mèt tcheke l. Depi w rive anbrase bo w. Pran men fanm nan nenpòt kote w ale avè l ou bon. Si se lakay ou, nan otèl, kote w vle. A di tout bagay gentan rezoud. Nou gentan pale. Wi monchè. Depi m rive, lanmou, tout bagay. M pa di w depi misye ale men tout bagay ap rezoud. Mesye, m te pale non m pa konn koze, depi m rive se. Yo, baz. Fanm nan pa ka ale. Yo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Mesye, anpil respè, mesye. W ap ban m nouvèl. Anpil respè. W ap ban m nouvèl. Ok. M ap jere nou apre. Pou lajan w, pou lajan w. Pa gen pwoblèm. W ap ban m nouvèl. Yo. Ou aksyon nan ye, baz. M fini. Bon, m te di w fò m antre lakay mwen ak kòb. Jan m bezwen kòb. Yo, koupe l ba w la menm, koupe l ba w la. Non, se pa sa gason. Wa, wa, wa. Ah, gen byè, gen byè pral tonbe menm. Men kenbe. Yo, piga w tonbe m nan bagay la non menm. Fanm nan e kouzin mwen. M ba w 3, m pran 2. Yo. Ak respè. Mawozo. Nou pral bwè kòb nou baz. Mawozo. Yeah. N ap swiv li pou nou wè sa l pral fè la. Jounen nou bèl wi. N ap gade pou nou wè sa misye pral fè. Bote bon wi. M di l se kouzin. Mawozo. M pa menm rekonèt li non. Mawozo. Premye jou m wè fanm nan baz. E mwen m konèt manzè. Cheri. Eh eh! Oh oh. Kot mesye sa rekonèt mwen l ap vin anbrase m nan? Sa ki la baby? Ki baby sa non? Bon kounya la, bon lajan m nan men w kounya la nèg yo sot pale avè yo di m tout bagay rezoud yo ba w lajan. Lajan w nan men m? Ou te ban m lajan ak men oubyen mesye te ban m lajan, nèg te ban m lajan ak men? Kounya la yo vini yo ba w lajan. Mesye tiye kò w anlè m pa konn anyen de lajan w ap pale m la. Wè pa devan lajan m? Ki lajan w ka di m la? Bon si bon pou mwen.